nèg tankou Guerrier Henry, journaliste de renom ke tout moun konnen nan peyi a. Misye se bra dwat Eric Jean Baptiste. Misye konn tout aktivite Eric Jean Baptiste. Bon, lè w wè yon nèg konsa chita devan mikwo l, pou l ap fè w, l ap fè elòj kiyès Krisla? Kiyès ki Krisla yon chèf gang? Misye kanpe nan emisyon l pou l di w ke san Krisla p ap gen Fontamara. San Krisla pa gen Kafou. E kounye a sa k pase? E sa m ap di nèg yo pa konprann wi. Yo pa konnen non sa k ap pase Flo Dieullix. Paske kounye a lè w ap fè elòj Krisla, alòske ou menm ou se bra dwat Eric Jean Baptiste. Nèg yo nèg yo ap manke touye Eric deja Tardieu Saint Victor. Lane pase, an 2020 oubyen 2021 la, yo ouvri bal sou Eric Jean Baptiste. Nou sonje sa. Yo krible machin misye anba bal. Gen moun ki te menm di oh e divèsyon paske Ayiti e konsa. Kounye a l mouri se pa divèsyon. Men gen moun ki te di oh e divèsyon etc. On ti tan aprè zen pete, pitit misye, m tande yo di swa yo di li ta pral fè kidnaping oubyen yo t ap kidnape l. Pil koze te pale nan peyi a etc. Premye nèg ki prezan nan Thomassin lè sa e Guerrier Henry. Sa di Guerrier Henry, misye se bon zanmi Eric Jean Baptiste. Alòske Guerrier Henry se bon zanmi Krisla, on chèf gang. M te konn di yo t ap touye l. Men yon pakèt blofè k ap kòmante bagay tèt anba wi. Epi tou, kisa m pa t di an? Ou konn tande tout sa m di? Tande wi. Sa vle di ke Guerrier Henry, Eric Jean Baptiste, bon zanmi Eric. E misye se zanmi Krisla. Ou pa toujou tande l ap pale nan emisyon l lan? Misye kareman l kanpe nan emisyon l lan l di w ke san Krisla pa gen Fontamara non. Alòske Krisla anfas Ti Lapli ap goumen. Krisla anfas Izo ap goumen. Krisla anfas Ti Makak ap goumen. Sa vle di ke nèg ki otou, an 2018 sa te fèt, nèg ki otou Eric Jean Baptiste kontribiye nan asasine l. Paske jodi an, fòk nou pran konsyans pou n sispann ap vann peyi a chèf gang pou antreprenè. Fò n sispann ap vann peyi a chèf gang pou òm dafè. Fò n sispann ap vann peyi a chèf gang pou aktè politik. E se pa nòmal, se inakseptab. Paske mwen menm, olye kounye a nèg yo kòmsi apresye travay mwen, etc. Bagay, menm nèg sa yo, yo atake m de preferans. Alòske se yo menm ki kontribiye nan fè chèf gang yo panse yo se moun. Kòman kounye a pou rive nan yon peyi kote ke pou wè Harrison Ernest, doktè wi. Paske ou wè kounye a sa k pase, m pral oblije lage l san filtè. Paske nou mouri deja. Tande wi, paske nou mouri deja. M pral oblije lage l san filtè. Merci Saül Joseph. Harrison Ernest kounye a pou wè, on nèg ki al lekòl, ki etidye, se doktè wi. K ap fè pwomosyon poul boukannen, k ap fè pwomosyon bandi. Sa di laprès kontribiye nan sa n ye la jodi an. Laprès patisipe nan sa n ye la jodi an. Sa di laprès kontribiye nan asasine Eric jodi an. Alòske Eric Jean Baptiste se youn nan pi gwo sipòtè laprès genyen. Misye gen piblisite nan prèske tout medya nan peyi a. Radyo Karayib an patikilye pèdi yon gwo patenè ki se Eric Jean Baptiste. Paske kòman nou imajine la sosyete? Lè w wè yon nèg tankou Harrison Ernest k ap vin vann sosyete a pawòl je nèf, pawòl poul boukannen, k ap fè kòmsi de chèf de gang pase pou de zaktè politik. Bon nou pa wont? Kòmsi nou pa wont? Kerline Adrien, kòmsi nou pa wont kòm moun? An verite sa fè m mal. Paske Eric Jean Baptiste, misye se petèt ra moun kokorat ka vin pale de yo raple m te nan zen. Ou konn tande m ap pale de bagay sa yo? Ou wè kounye a m filtè. Dayè si w te moun ou t ap konn poukisa m kite Zenith avanyè la. Donk sispann fè divèsyon. Nou kraze Ayiti nan kokoratize l bay tout bandi kòmsi ou konprann montre bandi yo se afè. Kounye a n ap tiye tout moun nan peyi a. Se pa nòmal, se inakseptab. Kòmsi nou aksepte ke Ayiti ap plonje. E sa ki dwòl lan, m konn ap gade moun ki sou rezo yo la a. Ayiti wi, m ap gade moun la sou rezo yo k ap kòmante. Si m bezwen yon moun joure m, site Krisla, site Karavàn, site G9, site lanmò 100 jou. M konn ap, chak gang ou site yo di w, o, enben e sèlman de gang sèlman ou pale w menm. Alòske gang yo ap fè yo mal. Chaje gang sou rezo sosyal yo. M toujou fè screenshot tou m al verifye sou kèk wi. Chaje bandi sou rezo sosyal yo k ap ankouraje kidnapè, k ap ankouraje kriminèl, asasen, k ap tiye yo nan peyi an. Paske li pa nòmal kòmsi pou n rive nan yon peyi pou se kokorat sèlman ki gen valè ladan l. Moun al lekòl, sa pa vle di anyen. Dayè n kraze lekòl. Fakilte dè syans nou kraze l. Lekòl pa ka ouvri. Lekòl pa ka fonksyone. E tout moun aksepte l. Se nòmal. Chak kote w pase, se yon chèf gang k ap kòmande. Se nòmal. Yo aksepte l. Ou wè mwen menm, m di sa. M pa nan gang. M pa gen gang. M pap sipòte gang. M pap ankouraje gang. M pa gen preferans pou gang. Paske gang yo fè n abi, yo fè n mal. Se yè wi m ap di nou la a. Nèg yo nan geto a kounye a. Yo itilize pouvwa ke yo gen ak zam pou yo abize ti medam nou yo. Eh merci zanmi sa ki voye etwal pou mwen, m pa gentan wè non an. Yo pou yo itilize ti medam yo abize yo. Gon pakèt chèf gang ki tonbe la a, ki kite 2 3 tifi ansent. Gon pakèt timoun san papa ki nan geto yo. Kiyès ki koz? Laprès pa inosan. Lè, bon m di w yon ti bagay. Ou wè tòsèl ki pouri jodi an? Key Art Laens, merci pour les étoiles. Ou wè tòsèl Jeune Laguerre, merci. Ou wè tòsèl ki pouri jodi an? Ou wè pènye k pouri jodi an? Lè.